Nou tèlman manje manje bliye, yon lòt fwa ankò nou pa chita antre nou, epi anpil nan nou te sezi wè se yon opsyon aktè ayisyen yo pa t menm chwazi ki vin jere peyi a pou nou nan tranzisyon 2004. Gérard Latortue debake sot lakay blan kòm premye minis, Boniface Alexandre prezidan, kisa sa bay? Operasyon Bagdad, peyi tèt anba, anpil represyon, yon ti akalmi pou yon ti tan, jis nou rive fè eleksyon nan lane 2006 san nou pa poze okenn pwoblèm pwofon sosyete a, malgre eslogan mal fabrike nouvo kontra sosyal Gwoup 184 la. Prezidan Preval ki te gen yon resèt sanble sèl li te genyen, rive fè dezyèm manda li menm jan ak premye a. 12 janvye 2010 ban nou yon gwo kout rigwaz pou fè nou sonje ke nou dwe planifye peyi a ansanm nan lapè ak estabilite. Hum! Nou pa pran leson an. Pandansetan, Mèsidye fin granmoun ak 23 lane sou zo bwa tèt li san li pa janm rive planifye avni li epi pwojte tèt li nan peyi a. Nou an 2011, biw! Michel Martelly, yon mizisyen popilè ki se yon neyodivalyeris debake tou limen. Li pa t janm fè eksperyans nan Leta. Li jwe sou fristrasyon pèp la genyen kont politisyen yo pou li pase pou pi bon. Boum! Li pran pouvwa ak konplisite anpil zanmi nan entènasyonal la paske se solisyon ki te parèt pi fasil pou kalme lari a. Aprè 5 lane san gwo bilan, san eleksyon, se yon tranzisyon ki te ranplase Michel Martelly. Prezidan Privè fè eleksyon, Jovenel Moïse kandida, Martelly t ap kore, rive pran pouvwa an 2017. Neyo-Divalyeris yo te pati pou 2 manda, menm ti kase double lavalas la. An 2021, demokrasi a frajilize pi rèd, enstitisyon yo fann an miyèt mòso, Leta a vin pi fèb pase avan. Epi olye nou chita pale, nou retounen ak menm resèt fasil la ki di se jis ranplase yon ekip pa yon lòt san okenn akò pwofondè, kisa sa pral bay? Pandan tan sa, peyi a tounen yon lanfè, zam fè mikalaw, chèf gang tounen lamòd, sitwayen pa ka viv, lajenès dekouraje. Brèf, se yon ti fil ki kenbe peyi sa pou l disparèt. Èske gen yon kan ki ka planifye peyi a pou kò l? Èske gen yon ekip ki ka rezoud tout pwoblèm yo pou kò l? Nou pa kwè sa. Listwa resan peyi a pa pwouve l nonplis. Anpil nan nou mete ak zanmi etranje kwè se eleksyon k ap rezoud sa nou gen la a. Hum! Depi kilè eleksyon te rezoud kriz pwofon nan peyi? Nou fè l plizyè fwa deja, nad marinad. Genyen ki di se tranzisyon ki pou pote solisyon an. Èske tranzisyon se yon bagèt majik k ap pote sekirite nan fanmi ayisyen yo? Non, li p ap kapab. Men li klè tou, nou pa premye peyi ki pran nan angrenay sa a. Nou prèske pa gen tan ankò. Ann sispann ak solisyon ki pi fasil yo, nan kafou nou ye la a, pa gen ni de ni twa solisyon.